Pati 2, ide kado ou ka bay yon gason. Ok, rete swiv. Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kòm nou wè nan tit lan, ok, se pati 2, ide kado ou ka bay yon gason. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Ok, tout avan m debite, m ap swete tout moun k ap gad videyo sa joyeux Noël, ok? Pa bliye kite yon kòmantè epi like videyo sa, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi w, and si w poko abòne, fè sa kounya, ou p ap regrèt. Ann pati pou videyo a. Premye ide kado ou ka bay yon gason, se de menm tankou m te di nan pati 1 an pou fi yo, se parfum, ok? Nou menm, nou menm kòmsi lèzòm, nou renmen kòmsi lèzòm, lè m di lèzòm nan m mete fi ladan tou, ok? Nou renmen tankou santi bon, ok? Nou renmen santi bon, se kòm sa se yon lòt ide kado ou ka ba, se kòmsi yon ide kado ou ka bay lè de kote fi epi gason. Ok, se parfum. Ok. Yeah, jan m te di an, chè ou pa, depi l santi bon, moun nan ap renmen l, ou konnen moun nan ap renmen l, jis achte l ba li. Ok, moun nan pa bezwen kòmsi avè w, mennaj ou, li jis kòm dwe, li jis bezwen, depi ou vle bay yon kado, yon gason yon kado. Li ka kòmsi frè w, zanmi w, tou sa yo. Ok, lòt kado ankò ou ka bay se kòmsi montre. Lè m di mont lan, se kòm bagay ki konn nan men an, paske m santi lè m di mont lan, se kòm montre an fransè. M pa konnen, mont mwa, m pa konnen. Donk, bagay ki konn nan men, ou ka gad lè an e tou. Ok? Lòt ide kado ou ka bay ankò, se kòmsi rad ankò. Ok? Rad, li ka yon kostim, li ka yon sòt de mak moun nan te renmen, te kòmsi anvi genyen oubyen renmen, li poko genyen l, oubyen li te ka genyen l tou, ou deside ba l lòt koulè ladan, tout sa yo se kòm ide kado ou ka bay. Rad ke l renmen, mak ke l renmen e tou. Epi lòt ide kado ankò ou ka ba li, se kòmsi tenis. Ok. Tenis, tenis. Men moun sa yo renmen frechè. Donk, tenis se kòm yon bon ide ou ka bay kòm kado. Ok? Ok. Epi lòt ide kado ankò ou ka ba li se chèn. Menm jan m te di nan pati 1 an pou fi yo, se chèn. Ou ka ba li, ou ka ba li bon pou lè de kote, fi, gason. Donk ya, chèn, ou ka ba li chèn. Ok? Epi ankò, chèn ou panse l ap renmen tankou chèn gason, tankou pa fi, pa gason diferan. Jis kolye, ok? Lòt ide kado ankò ou ka bay se braslè. Braslè, yon sòt de braslè, je sais pas. Yon braslè. Ok? W ap wè tankou, lè w ba yon moun yon braslè, l ap toujou kenbe l nan men l, tankou lè l fin mete l, li p ap gen ide retire l ankò. Donk, m panse se yon bon ide kado. Moun nan pa kòmsi mete kado a yon kote, li bliye l, li toujou nan men l, epi l ap toujou sonje kiyès ki te ba li l. Ok, donk, m panse se yon bon ide kado ou ka bay. Byen ke gen moun lè yo ba yo l, yo p ap pran l pou anyen, men se gwo, ok? Paske li nan men w, w ap toujou sonje, w ap toujou sonje kiyès ki te ba ou l. Donk, ya, sa se yon ide kado ou ka bay, se youn nan pi bon ide kado ou ka bay. Ok? Bous. Bous. Fi an tou, wi. Ou ka bay fi an bous, m pa t di l nan pati 1 an. M chaje ide jan m di nou an. M pa t di l nan pati 1 an pou fi yo. Ou ka bay yon bous, men tankou bous m ap pale an se bous gason. Ok, kote pou l met kat li, pèmi kondwi l etou. Ya, bous, ou ka bay bous. pous, pòtefèy. Ok? Sa se lòt ide ankò. Lòt ide ankò, jan m te di nan pati 1 an, ou ka toujou sipriz moun nan tou. Menm jan m di l pou fi an, ou ka toujou sipriz li yon bagay li te bezwen genyen oubyen anvi genyen, ou sipriz li pa li menm. Donk, yeah, tout tankou ou konnen nan bezwen oubyen li ta renmen gen yon bagay, ou konnen l epi l poko achte l oubyen, je sais pas, jis sipriz li avè l, l ap renmen l, ok, l ap kontan paske l te bezwen genyen l, l ap tann pou l achte l, epi ou menm ou jis boup, ou pote l pou li. Donk, ya, m panse l ap renmen l. Ok, pa panse, l ap renmen l paske l te bezwen. Donk, ya, li t ap toujou renmen gen. Epi, dènye ide kado ankò, yon gason ap renmen, se kòm, menm jan m te di pou fi an, m panse nenpòt bagay ou ta sipoze ba yon moun kòm kado, li ta sipoze kontan. Ok? Nenpòt bagay. Nenpòt bagay. Tankou si moun nan, kòmsi renmen fè tèt, li renmen sa, men li toujou fè tèt li etou, ou ka kòmsi kado l avèk yon tondèz, yon kit. Kòmsi li gen, li tou konplè. Ou konprann? Ou ka ba li yon sirèt, je sais pas, tout sa yo, depi ou ba li l ak kè, jan m te di an, l ap kontan, fòk li apresye sa, paske ya, l ap kòmsi twouve ou panse avè l kanmenm. Donk ya, m panse sa se dènye ide kado mwen genyen pou m te pataje avèk nou, nou ka bay yon gason. Ok, m espere nou te renmen videyo a. Epi nou renmen tout sa k te pale anndan l yo. And yeah, pa bliye di m sa nou panse nan kòmantè a kòm toujou. Epi like videyo sa, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi w, pataje l avèk yon zanmi k ap bezwen l. Epi yeah, m ap tou fè nou konnen ke se menm objektif lan. M pa gen dat pou m rive l, se jis kòm m vle rive l, ok? M konnen depi n ap gad videyo sa, n ap toujou pataje l avèk fanmi, zanmi nou, n ap di yo abòne pou yo te ka fè Bedjine dèyè sèl rive avèk 5000 abòne. M konnen nou kapab. Ok, si chak grenn moun ki gade videyo m yo, yo pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi yo, m ap parye avè nou, m ap rive. M ap rive si chak grenn moun fè l. Epi lè kòmsi chak grenn moun sa yo abòne, epi yo repataje l ankò, lòt moun yo refè l, refè l, refè l. M ap parye avè nou, m p ap pran tan pou m rive avèk 5000 abòne a. Donk, chay sa se pou nou. M ap fè videyo pou nou, epi nou menm, fòk nou kòmsi ede m avanse. Donk, ya, se objektif lan, se 5000 abòne. Gen anpil lòt bèl videyo k ap vini, 5000 abòne, m vle rive. Ok, m pa konnen. M pa konnen. Men m vle rive avèk 5000 abòne. M pa gen dat, m pa gen jou, m jis lage sa sou nou. 5000 abòne, m ap fè videyo pou nou. Epi nou menm an retou, fòk nou abòne pou nou ankouraje m. Ok? Donk, ya, di m sa nou renmen nan di m sa nou panse de videyo a. Jan m di nou an, kite yon like nan videyo sa, si w poko abòne, fè sa kounya. Ou p ap regrèt. Ok? Ou p ap regrèt. Abòne, aktive ti klòch lan, epi tou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi pou n atenn 5000 abòne a. Ok? 5K abòne. Ok? N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil. À la prochaine.